Bonsoir à tous et à toutes. Comme vous le savez déjà, c'est bien votre ami Junior. Ebyen, jodi a la, m pase envite nou pou n al abòne avèk yon chanèl k ap fè yon travay serye sou YouTube la. Non chanèl la se The Innovators Team. Sou chanèl sa a, n ap jwenn videyo pou motive nou. N ap jwenn konsèy kòman pou n jere vi nou, pou n reyisi nan vi an. Mezanmi, m ap envite nou pase vizite yo. E pa bliye osi, kite yon ti like pou yo, yon ti kòmantè. Mezanmi, se sèl fason n ap kapab sipòte yo. Wi. Chak detanzantan m toujou ap obsève w, nana a dis, nana a dat, nana a goch, nana a dwat. Li pa fè m byen, m santi m jennen. Lè konsa ou ka pran m pou pès tou. Mwen p ap janm ka konprann sa m ap defann nan non. Ke enterè m ap defann non, w ap pran m pou pès. Mwen ta swete ke sa yo pa janm repwodui ankò nan vi m. Epi n ap kontinye fè lawout. Fò w di l vre paske w te pwopoze l pou m ale. Non men sa se sekrè mwen menm avè w. Ki rapò madanm mwen gen pou l wè avèk sa? Kòmsi w kwè nan sa Lori di w la? Kòman m fè pa kwè a? Kòmsi w tèlman gentan zanmi Lori kounye a Lori soti pou mete nou nan zen. Lori soti pou mete nou nan zen? Sa vle di w pa di l vre? Non men kisa l di w? Kòmsi petèt ou. Sa w te di l la? Sa w te di l la e li di l? Non men m konnen m pa la madanm mwen, ou konnen. Lè bagay kout wòch la te pase a, m t ap fè sanblan, ou konnen m pa ta ka janm pale yon jan pou l te kapab sispèk yon bagay, men ou panse m te ka al pale madanm, al vè nou devan madanm mwen? Ou wè m se tip de moun sa yo? M pa konnen, antouka e sa l di m. Antouka, m ta swete sa. M ta swete ou pa di l sa, paske m pa renmen moun jan yo wè l trèt ansanm avè m non. Ok, ki enterè m te ka genyen nan sa w ap pale a la? Oh, m pa konnen, petèt ou pwopoze m sa, ou wè m pa dakò, e pa dakò a se nan avantay ou m ye. Lè m di w m pa dakò a. M panse si w kite lòt bò a l t ap plis nan avantay ou. Paske mwen m pa alèz pou n ap mennen jan de vi sa yo nan kay la devan madanm mwen. Si madanm mwen ta di w yon bagay konsa, ou menm ou ta sipoze kale zye w pou w wè se nan avantaj ou m ye tou. Si m ta di sa, se nan avantaj ou, se pa jis pou m blaze w. Ou kwè Jimè pa ta renmen m vre? Humm. Jimè pa konn sa k gen la. Imajine w pou m ta vin travay la, pou Junior panse ke li ka fè derespektan ansanm avè m, pou l pwofite de mwen. M t ap resi montre l kiyès ki fanm an li ye.